Yes girl, work it, work it girl. Guys, m pote yon bèl videyo pou nou, ann nou swiv. Jis avan m kòmanse, m ap di nou tout bonjou, bonswa pou nou menm k ap gade maten e pou nou menm k ap gade aprèmidi, bonswa. Mèsi paske nou tounen nan chanèl lan jodi a. Jodi a, mwen deside pou Mana ede m fè yon protective style pou m pwoteje po tèt mwen. Mwen anvi fè yon kwoche. Paske lè w ap fè natirèl, fòk ou kab fè stil pou pwoteje cheve w, pou kite yo chita yon bon tan pou yo grandi. M ap fè yon kwoche, n ap fè nan plizyè metòd. Kounye a jan l ap fè an la, l ap trase dèyè an. Dèyè an, m ap fè yo tankou, e kwoche l ap ye tou wi, men li ap tankou sanble se trense nou trense l. Nan mitan, n ap fè yon ti kouri, e devan tou, m ap fè l parèt trense pou m kapab fè chou avèk li tout sou kote tèt mwen yo, tout devan tèt mwen, pou moun ka pa panse si se yon kwoche egzakteman, paske m pa renmen dan ti kouri yo parèt. Mezanmi, cheve m tèlman gen kap, m ap vini avèk yon tretman pou nou, pou montre nou kijan mwen konn retire kap mwen yo, ki fèt avèk, kijan yo rele l ankò, ki fèt avèk, woy, m bliye non bagay la. Woy, men l ap danse. Oh! Ki danse gouyad chen sa? Wi, tretman m nan yo m fè yo avèk lay, jiwòf, m retire kap nan cheve m, m ap vini avèk tretman an pou nou, tankou m fenk sot di nou la. Ok, guys? So, ann nou swiv pou nou wè kijan sa pase. Men Mana se yon moun ki manyen tèt di wi, gade jan l ap redi po tèt mwen, rete! Men m pa pè penyen gras a Dye. Ann nou swiv pou nou wè. L ap trense dèyè yo, e pa trense, n ap trense yo vrèman. Se deja grese cheve m avèk lwil ke mwen fè an, epi l ap itilize Gem ki tankou se yon sòt de yon jèl li ye, men ki pa pral fè cheve w sal tankou yon grès an menm tan pou ranmase rasin cheve yo. Se pou sa li itilize li. Epi l ap montre nou kijan li fè, ok? Mezanmi, cheve m yo grandi wi, mezanmi. Li fè metòd avèk elastik lan pou nou ka byen ranmase yo. Se konsa m fè bout dèyè a. Gade longè cheve m. Oh, oh, bon. M pral fè tresant nèt a cheve sa yo. M pa ka tann. Ann grandi cheve nou ansanm, guys. Anvan m fini, pa bliye subscribe, pataje avèk fanmi nou, zanmi nou. Share link lan pou nou grandi fanmi an. Si nou vle wè tout metòd ke mwen itilize pou cheve m, ki fè cheve m grandi rapid konsa, mwen pa kòmanse natirèl lontan. Mwen pa kòmanse lontan, guys. E anvan m kòmanse, mwen te koupe yo byen kout. Mwen te koupe yo byen kout, epi yo gentan longè sa, sa vle di sa mache pou mwen. Mwen pran tan m pou m konnen sa mache pou mwen anvan ke mwen vin, pou m vin deside vin ap pataje l sou chanèl lan, paske m p ap vin bouyi vide, tankou si m pa kwè nan bagay, mwen pa pataje l. Si m pa gen kwayans nan yon sijè, mwen p ap vin di l nou, paske m p ap fè nou fè tenten, fòk nou ka fè m kredi, fè m konfyans, epi pou nou grandi cheve nou ansanm, tankou m di nou an, ok? So, I'm excited, m pa ka tann pou nou pataje opinyon nou, pou nou pataje eksperyans nou avèk tretman m yo, pou nou di m kijan sa santi. Al nan comment section nan, pale avè m, konvèse avè m, mwen pa mòde. Vini, vin pale, epi di m kijan tretman m yo mache byen pou nou, kijan ide m yo mache byen pou nou. Guys, kounye an la, Mana pral fè ti kouri nan mitan, epi devan avèk sou kote, n ap fè l menm jan avèk elastik lan. Epi, gade kijan nou, gade videyo an, ban m sispann pale pou m pa kòmanse di tenten. N ap retounen apre yon lòt moman, ok? Guys, men kijan li fè l, pafwa lè moun eksplike yon moun yon bagay, moun ou ka pa konprann, men lè yo montre w li pre, ou ka wè ki sa moun nan pale w lan. Se konsa li fè li, li jis trense ti kouri nan mitan, dèyè an, li trense, li fè elastic band method lan. Guys, si nou pa konn kijan pou nou fè itilize kwoche needle an, n ap vini avèk yon, di mwen sa, epi n ap vini avèk yon videyo pou m montre nou kijan pou nou itilize kwoche needle a, ok? Pou kounye an, m panse ke nou, ban m jis met nan tèt mwen, nou konnen kijan itilize li. So, m pa bezwen eksplike nou kisa li fè a vrèman, ok? So, cheve an te vini tou trense. Se avèk li n ap bagay la. Epi pou nou fè devan yo, nou detrense cheve an, nou dekòde l pou nou fè devan an. E konsa nou soti avèk style lan. Avèk stil de jan, stil cheve sa yo, kwochè, grèf, alonj. Se pa alonj pou n ap redi po tèt nou, pou n ap rache devan po tèt nou yo, non. Se pa sa m ap pale. So, sa yo avèk de dwèt, ou fè, ou pran cheve w grese l, ou fè l fè de dwèt, ou trense l ti kouri. Sa yo vrèman ede cheve natirèl pou mete po tèt ou repoze pou kèlke jou, epi pou kèlke semèn, epi pandan w ap ba l tretman, lè w retire l, li soti avèk tout fòs li, li soti avèk longè ke ou ta renmen, li soti avèk, li pa fèb, li pa sèch, men fò toujou ap ba l tretman, tankou m di an, pou l pa kase, pou l pa soti tout doubout. Epi apre sa, lè m fin retire alonj lan, an m mèt di kwochè a, epi kounye an, m ap fè yon tretman ladan l pou m netwaye rasin yo, m ap fè yon videyo sou li pou m montre nou lè m retire l kijan sa ye, kijan tretman m fè an ye, epi ki longè li sòti ye. Pandan nou chita n ap fè cheve an, se moman ke nou tou pran ti tan nou pou nou griyen dan nou ansanm, pou n ap souri antanke sè ak sè ki renmen lòt anpil. Epi sèl Francine ki manke. Oh mezanmi, m toujou santi ke ti sè m nan, prensès mwen an toujou manke nan videyo m yo. Sa k fè sa, e paske li lekòl, li pa abite ansanm avèk nou, li retounen bak lekòl lan, li 20 minit de nou, nou wè li prèske 3 fwa nan semèn, men lè konsa se pa videyo n ap fè, se jis n ap bat pou nou pataje sa nou pa t konnen, sa k te pase semèn nan ke m pa t la, e sa yo nou fè, paske nou atache anpil, anpil gaz, m pa konn si nou konn sa, pou nou menm ki rekonèt nou, fòk nou konnen nou pa janm separe de lòt, chak kote youn ye, fòk nou toule twa la tou, ok? So, enjoy rès videyo an, m santi m pale twòp. M santi m pale twòp, enjoy videyo an pou nou gade kijan rès cheve an sòti. Guys, nou fini avèk dèyè an, kounye nou pral fè devan an, prèske avèk dèyè nèt lan, ok? Guys, men kijan cheve an sòti. Men ni, m pral montre nou kèk jan ke nou fè pou l pa parèt kwoche vrèman. Pran tan pou nou gade, pou nou menm ki mete l nan fen videyo a. Mèsi, mèsi, mèsi. E subscribe, pataje link lan avèk zanmi nou. Fin gade rès videyo an, guys, pou nou ka wè kisa mwen fè, ki modèl mwen ka fè avèk cheve yo. Gen tout modèl ou ka fè avèk li. Konnen ke nou renmen nou anpil, twa sè yo renmen nou. See you next time. I love you all. Goodbye.